Menm kote a yo di wi, o mwen remèt matant mwen ka a pou l gade sa l ap fè. Yo menm yo panse blag m ap fè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pandan y ap pale avè m konsa, rapid m pran telefòn mwen, m rele matant mwen. M di matant mwen cheri a, kòman w ye, kòman lòt moun yo ye, m pa tande w menm non. Li di o ki mirak, jodi a w deside rele m? Koupe sa a mwen tanpri. Ede chantè pale. Dat m pa tande w. M di matant, pitit gason w nan pwoblèm. Se sèl ou menm la ki kapab delivre m. Epi yo koke yo mèt dam. O w kan fè se pa pou dat m pa tande w kounya la lè w gen pwoblèm ou deside rele? M di matant, depi manman m pa la, se ou k ap ranplase manman m. Pitit gason w gen pwoblèm, gade kòman w ka ede m. O pa la, o pa la matant ou, sa w genyen pitit gason? M di a yon ti dam m te renmen avè l, nou fè anpil tan renmen. Nou pral nan dezan simwa renmen, kounya la, men papa m te konnen, kounya la li vin arive ansent, li di m li ansent. Lè m panse e pou mwen, li di o non pou papa m. Kounya m di e bon pou papa m, ou pa al di papa m sa se mwen w ap vin di sa. Kounya la, li rele tout fanmi l nèt, li di konsa, si m pa deside gade pitit la, l ap fè leta arete m. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Kounya m oblije rele w matant pou gade sa w ap fè pou mwen. Menm kote a matant mwen di w lage sa nan men pitit gason m, Bondye fè badji a la pa gen moun ki pou travay ladan l.